Se yon lapenn pou mwen. Chak moun ki viktim, se yon pwoblèm li ye pou mwen. Mezanmi, an nou met men ansanm pou nou sove Ayiti. Ayiti se pou nou li ye. Ayiti pou mwen, l pou ou, l pou lòt yo. An nou met men ansanm, mezanmi. Ann sove peyi nou an. Ann pa kite peyi a degingole. An nou pa kite peyi a kraze, mezanmi. Li pap bon, ni pou mwen, ni pou ou. Ann sove Ayiti. Ayiti se pa m, se pa w, se pa lòt lan, se pa nou tout. An nou sove Ayiti. An nou mete men nan men pou nou avanse, mezanmi. Peyi nou an, nou pa ka kite l pèdi konsa, mezanmi. Lè l pèdi, kiyès ki pral pran l? Bon, lè nou menm ki Ayisyen, nou pa ka sove peyi a. Lè nou menm ki Ayisyen, nou pa ka met tèt nou ansanm pou nou viv. Kiyès k ap vin fè l pou nou? Blan k ap vin pran l? Lè blan vin pran l, kisa l pral fè? Kisa l pral fè lè l vin pran l? Ok? Se pou nou di m kisa nou panse blan an pral vin fè lè l vin pran peyi a. Èske n ap gen menm valè ke nou genyen la a? Jounen jodi an, nou menm ki ka koupe, ki ka rache nan jèt nan peyi nou, tanperati ki nòmal, kote ki gen bon jaden, bon bagay, bon resous, kote pou moun pran plezi yo al benyen nan lanmè, kale kò yo, fè bèl bagay. Èske nou pral fè l nan lòt peyi blan? Èske n ap gen tan pou n fè l? Lè blan vin pran peyi a, di m kisa nou menm nou wè nou ka fè? Èske nou pral goumen avèk blan? Oubyen n ap gen kapasite pou n goumen avèk blan? Oubyen blan an pral vin toupizi nou? Poukisa mwen m avè w, m se frè? Ou se frè m, mwen se frè w, ou se frè lòt la, li se frè w, ou se frè lòt dam nan ki se sè w. An nou met tèt ansanm, an nou renmen youn avèk lòt mezanmi. Frè m ak sè m yo, an nou renmen peyi a non. Pa kite peyi a kraze mesye. Mwen renmen nou anpil mesye. Nou tout se menm bagay la nou ye mesye. M pa bezwen konn si w te sesi, w te sela, si w pa t bò isit ou bò lòt la. Men m konnen se menm nou menm nan, nou tout nou gen menm enpòtans, menm konpetans. An nou mete men ansanm pou nou sove peyi nou an, nou wè k ap fin kraze an, li p ap bon ni pou mwen, ni pou ou, ni pou lòt lan. Ann sove Ayiti mesye. E rèv nou sa, nou tout pran, dwe pran konsyans pou nou di Ayiti se pou mwen, li pou ou, li pou lòt lan. Ann sove Ayiti ti mesye. Nou tout gen menm valè nan sosyete a mesye. Tout moun se moun. Nou.